kesyon mwen ta renmen poze, èske nou estime ke kolaborasyon ant Vanessa Désiré e Toby li epwize, nou pa gen lòt mwayen nou ka epwize ladan l ankò, oubyen de kondisyon pèsonèl ki vin di bon, fòk nou chak fè wout pa nou, oubyen se lavi ki separe nou de manyè envolontè? Premye rezon ki fè Toby ak Vanessa te pran yon ti poz, se paske se te sa k te ide a. Tankou jan Gandhi t ap di avan, nou te kanpe pwojè pa nou pou nou fè yon pwojè ansanm. Ide a se te al fè pwojè pa nou an, epi men toujou disponib pou nou chante ansanm. Mwen menm, ak tout senserite, m disponib pou mwen chante avèk Toby. E kòman yo travay ansanm? E sa m pral di w, lefèt ke yo pa chante ansanm, men yo travay ansanm. Yo travay ansanm. M sou albòm mwen, gen mizik ke travay ede m ekri. Non, ou te santi te gen yon travay ki t ap fèt pwomosyonèl pou yo de a an menm tan. Donk jodi a ou santi gen yon travay de manyè separe k ap fèt, san evite kolaborasyon. Kolabore se mye, men si n pa deside vann tèt nou menm jan n te konn vann li anvan an. Se t on pwojè. Se sa k fè m poze kesyon an. Ya, se t on pwojè. Se te sa, se te nyans lan sa. Se t on pwojè ke nou t ap pwomote. Se tankou, mwen menm avèk Guy Wewe chwazi fè on albòm ansanm. Donk, ane sa oubyen pandan 6 mwa. Wi, mwen sa wi, mwen sa wi. Pito pran Wilfrid, Wilfrid ka fè l. Paske se yon blag w ap bay. Lè se pou de bon w ap pale, pa gen blag. Bay tout bon. Donk, ou konprann, nou ka chwazi la pandan tout yon peryòd de 6 a 7 mwa la, se Guy Wewe Vanessa, Guy Wewe Vanessa photoshoot, Guy Wewe Vanessa video, pou nou vann pwojè a. Epi otomatikman nou fin vann pwojè a, nou jwe ansanm. Kounye a Guy Wewe ka di bon, m te gon albòm la, fò m al travay sou li. Epi Vanessa di l gon albòm, fò l al travay sou li. Men sa pa vle di ke Guy Wewe avèk Vanessa gon pwoblèm.